Pandan dènye jou sa yo, anpil fanatik foutbòl nan peyi Lafrans tankou Ayiti ap pale sou prestasyon sansasyon foutbòl fanm nan mond lan. Pou kèk Ayisyen, kalite Melchie kòm jwez k ap pratike disiplin spòtiv sa fè gwo enpak sou yo. Lè nou gade kalite jwez sa, se yon bagay ki ekstraòdinè. Lè w ap gade konbativite l anndan teren an, kalite pas li, kalite teknik li, ezans li, abilite genyen pou l jwe. Donk se yon bagay ki hors pair. M ka di Melchie Daès se premye jwez ayisyen ki rive nan nivo klas mondyal, ki pou kategori maskilen, ke pou kategori feminen. Pale foutbòl fanm nan peyi sa, gen anpil moun ki pa gen twòp bagay. Men pou fanatik sa, gen divès ekip fanm sou chèn entènasyonal la ki atire moun, menm si sou plan maketing, li pa nan menm nivo ak pa mesye yo. Menm si sou le plan marketing ke li pa egal a pa gason, men li bay anpil plezi. Donk, sitou lè m ap gade ekip fanm tankou Olympique Lyon avèk FC Barcelone, se de seri de bagay tèt chaje. Ou wè de seri jwè de klas mondyal. Lè n konnen orijin Melchie Daël Dumornay, epi kote li rive jodi a, tout Ayisyen pozitif pa ka pa konsidere jwez la kòm fyète pou Ayiti. M ka di se yon fyète total pou m gade yon Ayisyèn soti nan ba nivo foutbòl la epi pou ise nan nivo entènasyonal. Donk sa se yon fyète nasyonal ni pou mwen e pou tout Ayisyen ki konsekan k ap gade Melchie Daël. Pratike foutbòl nan peyi a paralize depi plizyè lane akoz magouj ak kòripsyon k ap taye banda nan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, mete sou sa fenomèn ensekirite a, ajoute abse sou klou. Leta nan obligasyon pou kreye mwayen pou jèn yo k ap pratike disiplin spòtiv sa ki se foutbòl. Nan moman la, nou konnen yon kriz politik, yon kriz ekonomik, donk pou le moman, foutbòl la vin ase enpratikab, paske depi w di foutbòl, fòk gen deplasman, donk nou konnen nan divès zòn nan peyi a, ensekirite a ki wobibit, avèk anpil moun k ap mouri, avèk anpil sitiyasyon de kidnaping, m ta renmen lanse yon mesaj avèk dirijan politik yo pou yo chèche yon solisyon, epi avèk manm Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la. Pou sitwayen sa a ou pral tande la, li voye yon gòdèt dlo sal sou komite nòmalizasyon an, ki selon li menm p ap regle anyen nan tèt federasyon an. Li pwofite mande medya yo pou yo vann foutbòl fanm nan pou n kapab dekouvri plis talan tankou Melchie Dumornay. Non, komite nòmalizasyon sa tou, nou pa konn sa l ap fè. Li pa pale a laprès, e lè w ap gade tankou kote foutbòl feminen an rive la, pa gon moun k ap vann li, pa gon moun tankou minis spò a, nou pa konn kiyès k ap dirije enstans sa. Sa vle di, kote foutbòl feminen an rive la, fòk Federasyon Ayisyèn de Foutbòl li ta vann, ou wè menm pwomosyon yo pa fè foutbòl feminen an. Sa vle di si nou menm nou pa gen entènèt, gen de se de bagay nou p ap wè. Nou p ap wè yo, nou pa konn sa k ap fèt ladan yo. Medya a tou fòk yo vann foutbòl feminen an. Dayè, nou pa konnen sa k ap fèt nan foutbòl feminen an. Si e pa telefòn nou, nou gade pou nou wè sa k ap fèt la, pa gen moun k ap di nou sa k ap fèt ladan l. Nan nivo Corventina ye jodi a, pou kèk fanatik, se travay pèsonèl li, sitou ankadreman foutbòl fanm nan, pa genyen. Li envite lòt jèn pou swiv tras Melchie pou drapo peyi a kontinye flote pi wo. Si on jwez ayisyèn ka rive nan degre sa, m kwè li menm, li pou bokou nan efò l, pase nou pa gon peyi kòmsi k ap ede dè jèn ayisyèn nan zafè foutbòl feminen. N ap di l kontinye fè efò, epi tou n ap bezwen kòmsi dè jèn menm jan avè l k ap fè non l tou. Epi tou pou jèn sa yo ka swiv tras li, lè sa n ap gen 2, 3, 4, 5 jwez ayisyèn ki sou chèn entènasyonal la. Randevou kase pou 25 me nan peyi Lespay, nan vil Bilbao, pou final Lig dè Chanpyon kote medam yo. Fòmasyon Olympique Lyonnais a pral chèche ranpòte twofe sa pou yon nevyèm fwa nan listwa konpetisyon an sou ekip FC Barcelone nan ki se chanpyon dènye edisyon an. Olguin Laurent pou Chanjman FM.